boule. Kòm nou konnen deja, mwen se Alisha. Jodi a mwen pote yon challenge sipriz pou nèg gita, nèg ki te fè challenge ansanm avè m. Je vais ti tas la. Donk, l ap vin lakay la, mwen pa di l sa, donk challenge lan sipriz. Challenge lan se, kisa w poko janm fè? Si l pèdi, pa egzanp, si m di m poko janm fè yon bagay, li menm li fè l, l ap manje ti tonton fig sa a la ak tout po. Ok? M ap koupe l pou l manje l ak tout po. E si l di yon bagay ke l poko janm fè, ke mwen fè, mwen menm tou m ap fè de mèm. Donk, li poko konnen, se yon sipriz, li pa konnen, li gen pou l vin lakay la la, epi tou, kon l vini, lè l rive lakay la, l ap wè sipriz la. Ann ale, rete swiv avè m. Bon, li rive. Ou mèt rantre, lari a ouvè. Bon chalè! Ah, e sa k gen la? Alisha, sa k gen la? Poukisa pil kamera sa? Lanbi, pwodiksyon lanbi gen la nan kay la? Sipriz! Poukisa? Poukisa? Bon, gwo zo challenge pou ou jodi a. Ou jis envite m pou m vin fè yon pou m vin vizite w lè fini gentan gen kamera nan kay la. Sa ki genyen la jodi a? Chita, chita frè m nan, chita, chita. Nèg gita. Mwen pa vin ak gita jodi a. M sezi, m sezi, m sezi. Mwen pa vin ak gita. Sa k gen la? Alisha, sa k gen la Alisha? Bon, nèg gita, m prepare yon challenge pou ou. Konsa menm? Ou ta avize m, ou ta avize m Alisha, non. Non, pa gen avize. Ou pa menm konn si m prè menm. Oh men ou prè, depi lè ou prè. Tout pil kamera sa yo la pou pa ta prè, ou prè frè m. Ban m wè kòman vizaj mwen ye, ban m wè kòman vizaj mwen ye. Ou bon, ou bon, ou bon. Ou wè m bon? Men kòmsi ou konnen ou t ap vin. Alisha. Se YouTube w ap vin, ou vini tou pare. Lè w annafè atis se konsa. Lè w annafè atis se konsa, ou konnen ou pa ka vizite atis nenpòt, YouTuber nenpòt kijan. Ebyen ok. Kisa l ye menm? Kisa l ye menm Alisha? Challenge jodi an se kisa w poko janm fè? Ooh! Kisa m poko janm fè nan vi m? M pa konnen. Sa ka pran, sa ka pran yon ane pou m reflechi wi sa m poko janm fè nan vi m. Si tout fwa mwen di ke m poko janm fè yon bagay, epi ou menm ou fè l, ou pap menm bezwen bay repons ou fè l, w ap annik pran ti fig sa la, ou humm, a tout po a. A tout po a? Wi. Alisha non. A tout po a? Ay, bagay la t ap twò fasil pou m ba w manje fig la konsa. Men ou menm tou si w fè l, w ap manje l tou? Wi, m ap manje l. Ok, pa gen pwoblèm. Ann ale. Men, li ka pran, li ka pran du tan wi pou m wè sa m poko janm fè nan vi m. Bon! Bon, kòm ou menm ki di se yon challenge, men ou mèt kòmanse, kòmanse. Ban m kòmanse challenge la. Mwen menm, m poko janm fè bagay oubyen sèks nan otèl. Ban m gade si m poko fè sa. Mezanmi! Wi, ban m kenbe fig la pou ou. Ban m koupe pou ou. Premye, premye bagay ou poko janm fè mwen m pral fè l. An bò ti bout sa konsa. M sonje m fè bagay sa wi. M sonje, m sonje, m sonje, m sonje. M sonje. Ta, m sonje, kèt. M fè l, ok, pa gen pwoblèm, m fè l. Ok. Ok. A tout po, a tout po. Ou kite po a tout po, a tout po. Non, m pran, m pran. Non, non, ou pa manje tout po, a tout po a. Oh, kòman bagay la t ap ye la? Ok. Oh, ou kite po a. E sa? Wi. Ok, e sa, e sa, e sa, e sa w bezwen fè menm? Kounye a se kou pa m, e pa vre? Wi. Ok, ban m wè, ban m wè kisa m poko janm fè nan vi m. Ban m wè kisa m poko janm fè nan vi m. Ok, m sonje. M poko janm pete sou mennaj mwen. Menm si m ta renmen fè l, men m poko janm fè l. Ay, se nan tout bagay ki gen pou ou poko janm fè, e sa ou menm ou chwazi. M poko janm pete sou mennaj mwen, paske m gen anpil bagay m gen, bon. Genlè m ap manje fig la wi. Ou gentan pete sou mennaj ou? M sonje gon lè m te ba w pete, w ba w dra. Yo toujou di pete a pase yon lòt kote. Non, pete a tout kote l pase, kote w konnen l pase a. Yo di l pase lòt kote a l pi santi toujou. Bon, sa m poko konnen. Men sof ke m konnen m te ba w pete anba yon dra, gade yo pete kouri kite kay la paske pete a te ba w anraje. Alisha, ou menm ki fè sa? Wi, bon. Ban m koupe pou ou, Alisha. Sèlman wè w pa manje po paw la. Haa! Pou n evite kowonaviris, m p ap manyen l. Ale di gwosè bout sa ban mwen. Ah, manje tout. Ou manje bannann byen wi. Ok, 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 ok. Mwen a tout po a. M ap manje l ak tout po a. Pwochèn fwa w ap manje po a. Bon, mwen, prèske tout sa w gen pou di m, m gentan, ah, ou kwè m poko fè. Oh, li manje tout wi. Li manje tout. Ann ale, ann ale, ann ale Alisha, ann ale. Kisa w gen toujou? Po fig la, m poko fin manje toujou. Non, po fig la, vitamin li ye. Li pa fè anyen, li pa fè anyen, li pa fè anyen. Vitamin li ye. M poko. Vitamin li ye. Je m al kay ougan. Ah, m poko fè sa tou. E depi m piti, m leve nan yon fanmi kretyèn. M poko janm fè sa. E m pap janm fè sa. M pap janm fè sa. Ou kwè sa w di a? Non. M poko janm fè sa, konprann? M poko janm fè sa. Depi m piti, nan yon fanmi kretyèn m leve. Bon, m poko janm fè sa tou. Bon, nou pa janm konnen. Nèg bezwen lajan kounye a. Nèg ka Oh non, mwen, chache kèk pwen. M ap travay, m ap travay, m gen lajan. M pa bezwen al chache pwen pou sa. Ebyen ok, ann ale. Kounye a kou pa w. Ay, chak lè yo rive sou kou pa m nan la, m gen pwoblèm. Ban mwen. Avan m poze kesyon pa w la, m te gen kesyon pou m te poze w avan sa. Ki kesyon? Si toutfwa m ta di ke. Ou toujou ap ban m sipriz ou menm. Si toutfwa m ta di ke m ap ba w 5000 reyal pou w fè 1 an san telefòn oubyen san fè sèks, kisa w t ap chwazi? Konnen m leve nan fanmi kretyèn mwen menm. M doute, m doute, m doute. Paske m renmen abstinans, m renmen abstinans bagay. E bon, kretyen tou pa nan fè bagay sa yo tou. A men ti pa nan fè bagay. Kretyen pa nan fè bagay sa. Ki, bon, ou poko marye ou pral fè bagay. Non, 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 non. Non. M pito pa fè sèks. Pa bay manti non, Bondye nan syèl la ap tande w wi. Kòman sa? Poukisa? Kòman sa? Ebyen ok. Ok, m sonje, m sonje yon bèl kesyon, m sonje yon bèl bagay, m sonje yon bèl bagay. Sa vle di, mwen ba w sipriz epi w prepare repons la? Non, non, kounya, kounya, kounya sa monte nan tèt mwen. Paske m sonje, tout timoun gon bagay yo te konn fè lontan. Ann ale. Tout timoun lè yo te timoun. Pa vin fè m manje fig la la ankò. Men mwen menm, se te yon ka patikilye m te ye mwen menm. M pa t janm manje kaka nen nan vi m. M pa janm manje kaka nen nan vi m. Menm lè m te timoun wi. Menm lè m te timoun. Kaka nen di wi. Yo di m ou te soufri pou te viv. Kaka nen m konnen wi. Kaka nen, kaka nen. Yo di m li gon ti gou sale. M pa konnen. Kòman ou fè konnen? M pa janm manje l, m pa janm manje l. Ou manje l. Lòt timoun. Ou manje l. Ou manje l. Kòman ou fè konnen si l gen ti gou sale? Li gen gou sale a vre? Wi, li gen ti gou sale. Sa vle di ou manje l deja. Men, pran sa, pran sa, pran sa, pran sa, pran sa. Pran sa. Sa vle di ou manje l deja, si w konn gou a. Wi. Ok. M sispèk genlè m mal pase nan challenge mwen an wi. Non, m bon ti bagay tou piti. Ann ale. Yon ti manje? Li manje l tankou yon pòm. M renmen sa, li manje l tankou yon pòm. A tifi manje bannann byen papa. Alisha ou bon. On ti bagay ankò. Am, ok Alisha. Se byen sa. Ann ale Alisha. Mwen poko janm gen 2 mennaj. Zabi, ou mèt ban mwen, ou mèt ban m fig la. Ban m fig la, ban m fig la, ban m fig la, ban m fig la, ban m fig la. Èske, ou wè si m di non, y ap pa vini m anba videyo a. Si, oh, Alisha, ou touye m, Alisha, ou touye m, ou touye m. Bon, on grenn fig prèske fini. Bagay la pa dous menm non. Po a bon. Ou pa di m talè a te bon pou kisa ankò? Ay, li pa bon ankò. M te panse te vitamin, li pa vitamin ankò. Ah, talè a te gen vitamin pou mwen, pa gen vitamin pou ou. Fin manje, ale, byen pran sanw pou l byen desann. Ou wè mwen manje pa m nan tankou yon ti pòm, gade. Bagay la pa dous pou l desann non. Li bon. Ou wè l desann. M ka jete ma? Non! Fò m jete ma tou? Jete l, w ap manje l, w ap vale l. Ok. Ann ale. Pou mwen kounye a, pa vre? Wi. Ok. M poko janm fè bagay nan lanmè. Ah, mwen menm tou m poko fè sa. Oh, m panse w te fè tout eksperyans sa deja wi. Non, m plen eksperyans m poko fè wi. Se fò m fè bagay sa wi mesye. Ok, m gon lòt kesyon. Yo di li bon, yo di li bon. Kòman l bon? M tande yo di li bon. Yo di moun pa ka ansent nan lanmè. Sa evite moun nan pa ansent nan lanmè. M ta renmen m ta gen yon lanmè bò lakay mwen m fè l. Lè w fè l di m, lè w fè l di m, lè w fè l di m. Lè w fè l di m. Kòman m ap fè konnen? Kòman m ap fè konnen lè m ap fè l? Paske dèfwa gen de lè w al nan bagay la, ou pa menm pwograme pou fè sa menm. Ou ka pwograme, pwograme, ou renmen al nan plaj. M renmen al nan plaj, men kote m ye an pa gen plaj. Epi tou, lanmè tou, se nan sove wi lè m te Ayiti. Si se te pou paran m, m pa t ap. legliz epi w al nan lanmè. Pandan w di sa, m gen yon lòt kesyon. M gen yon lòt kesyon. M ap fè rapid pou w gentan tounen. Kòman w t ap gentan al fè sa ti bagay? Alisha, kite m pale. M poko janm fè bagay an kachèt. M poko janm fè bagay an kachèt. M pa dwe gade moun yo di, Ann ale Alisha, ann ale, ann ale, ann ale. Kisa w di a? Ah, ou bezwen m repete? Poko janm fè bagay an kachèt. M toujou live mwen menm, live. Ou menm wi? Live, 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 live. Avèk paran Ayiti wi. Oh oh. E gason m ye mwen menm. E gason m ye. Oh, e gason m ye. Se son sistèm pou nou retire vre wi. Ti gason mèt nan lari dizè, onzè diswa, ti fi an menm depi l fè senkè, sizè, anba pye granmoun nan l ap. Ti fi ret anndan kay, ti fi ret anndan kay. Se si pou fè ti bagay an kachèt. Hein? Li gen ti mennaj, konprann? Ou pa di mwen, èske ou fè l deja? Bon ti bagay. Wè, m pa bon, paske ou gentan manje twòp, m pa bon anpil. Men ou mèt pran ti sa, ou mèt pran ti sa. Bon, wè, bagay sa genlè se pou mwen l vini. Ou mèt pran ti sa. Men ou fè tout bagay nan yon. Poko, bon, m poko fè l nan lanmè, m poko fè l nan otèl. Ou mèt ale kounye a. Fò m manje sa wi. M gentan manje yo, pa gen pwoblèm. Ay, sa m ta ba w la? Ou mèt pale. Jan brezilyen an di, m pronto. M poko janm pran poul nan egzamen. Ah bon, sa tout moun konnen. M toujou se yon elèv ki serye lekòl. Pwofesè pa janm kòmsi. Jan m tande egzamen w yo konn di an, w poko janm pran poul. Egzamen yo di, lè pou m fè 3 m fè 3, lè pou m fè 6, 7, 8, m fè 8 tou. Men w pa pran poul. Non, m pa pran poul. Paske m toujou vle onèt avèk pwòp tèt pa m. Paske se yon evalyasyon l ye. Wè, po fig la fè m cho. Se yon evalyasyon l ye. Paske m moutre kapasite m. Si m pa ka fè l, m pa fè l. Mezanmi, yon grenn fig prèske fini wi. Mwen k manje l la. Bon, m gon lòt kesyon pou ou. Ou sonje, bon, lè w pral lekòl, w ap pran ti kamyonèt, ou konprann? Bon, mwen menm, ou konnen gen timoun, mwen wè mwen menm, m pa janm bay chofè kòb manke. Chofè kamyonèt kòb manke. M pa janm fè sa. Bon, wè sa? Yo toujou ban m kòb la kont lakay la. M tèlman fè l, m fè l ata menm Brezil. Menm Brezil ou vin fè l tou? Sa Toujou lè m gen sèlman 100 reyal. M pran yon bis e yo mete nan bagay bis lan, yon papye, y ap chanje jiska 100 reyal w al peye nan bis Brezil, ou pa t vle peye. Ou pa t vle peye bis la, m bay 100 reyal la. Lè m rive kote m rive a, yo di m pa gen monnen, m pran JDC. E Ayiti, Ayiti, Ayiti. Ayiti! M ta pral achte nan mache Ipolit. Men zen, m konn chofè Ayiti pa jwe avè w. Ou konnen bouch yo sal. M desann, m pral ranje bagay machin li, m ap lonje kòb la ba li. Li wè kòb la manke, li di konsa, se pa anyen non, e pou sa w te pran yè swa. Non, ou konn chofè Ayiti pa pran kou, ou konn chofè Ayiti pa pran kou. Yo pa pran kou, cheri. Ou konn chofè Ayiti pa pran kou. M mete zèl nan, gade, m ale. Pou wè nèg la rete byen serye, l di w se pou sa w te pran yè swa. Li menm li ta mete l sou sa, sa m te genyen l ta Pon ti fig mwen non. An men, gade challenge sa pa pou mwen papa. Oh! Non, m pap bon anpil, m pap bon anpil, m pap bon anpil. Kòm ou di w santi w cho, m konprann, m pap bon anpil. Po fig sa genlè. M gen enpresyon lè m ap twalèt m ap tou twalèt on pye bannann. Paske. Manje, manje, ou pale twòp Alisha, ou pale twòp Alisha, manje l. Ah, ann ale Alisha. Ok, ou ka pale kounya, pa gen pwoblèm. Bon, bon m di w, pou nou fini, w ap poze m youn, m ap poze w youn. Nèg ki bò ye? Ah, nèg kabarè live. Mwen menm, m poko janm siye dèyè m. M t konn tande lè moun al nan pwovens, y al twalèt nan galèt oubyen bò rivyè yo. Yo siye dèyè yo ak bougon mayi. Oubyen avèk wòch galèt. Kòm ou se nèg andeyò, ou pa ka pa fè eksperyans sa. Di m kòman bagay sa te ye. Oh, e pa gentan di m fè. Men m gentan di m fè. E pa gentan di m fè. Bon, ok, m fè l. Kòman bagay sa te ye? Ban m di w, ou konnen andeyò. Ou konnen andeyò, lè w pral jwe boul. Kòmsi tèren an on jan lwen lakay. E tèren an souvan se nan jaden, kot jaden l ye. Ou konprann? Men ou konnen lò timoun, solèy cho! Solèy cho! Kounye a, gon twalèt. Solèy la cho, kounye a pou pran wòch la gon twalèt ki kenbe m. Pandan nan wout boul la, kounye a, pa gen jaden mayi, pa gen jaden kann, pa gen jaden bannann. Kounye a, kote gon ti raje tou piti. Non, lè w fin fè l, kounye a la, ou pa gen papye. W ap chache, menm fèy bannann ou pa jwenn. Ou siye l avèk wòch oubyen ak bougon mayi a? M pran yon wòch. M fin m pase wòch la nan dèyè, bouda m tou boule. M di w sa l tou boule, l tou boule. Pa t gen bouton mayi? Li wòch la cho! M gen enpresyon l 200 degre. Wòch la cho! Kwit afè m, kwit tou bouda m. Ah, ou konnen lòt timoun, timoun w ap jwe foutbòl, ou konprann. E aprè ou te ka mache? Hein? Aprè ou mache? Konn mache, hein? Ou konprann w ap mache konsa. Paske w ap mache konsa, paske ou konnen kòman bagay ye. Fyè, fyè, fyè. Ou konn kòman bagay ye. Bon, Alisha, se te yon plezi, hein. Se te yon plezi, donk. Menm si w pran m an sipriz, men. M pran w sipriz, m manje plis fig pase w. M manje plis fig pase w. Lè w antre lakay ou tou, ben se toujou konsa. Se te yon plezi. N ap rewè nan yon lòt challenge. M espere ke ou te enjoy challenge lan, ok? Donk jodi a nou pa vin avèk dans pou ou, nou te vini avèk sa m poko janm fè. Byen ke m prèske manje yon grenn fig, kounya la m sispèk ke lè m pral twalèt, lè m pral twalèt nan yon raje petèt m a tou plante pye bannann nan. Paske m manje anpil vre. M manje anpil po bannann. Donk rete branche pou yon lòt videyo. On love everybody. Et à la prochaine. Rete branche, swiv kanal la.